Zanmi m yo kòman nou ye anfòm se Pipo klass eskize m wi m oblije mete sinyati an paske nou konnen gen anpil Pipo e bon voice sa se pou m ka sansibilize e sektè pa m nan ki se sektè mizikal lan e bon men si vous voulez li pou tout moun nèt paske nou konnen gon siklòn ki fèk pase la ki se Dorian ki kraze e on gwo pati nan zòn Bahamas ki se Marsh Harbour e Freeport e nou konnen nou gen anpil konpatriyòt nou ki nan zòn sa a e moun sa yo e yo bezwen èd lan. Bon, nou p ap fè l sèlman pou konpatriyòt nou yo, n ap fè l pou tout moun nan sektè a. Men, nou konnen nou gen anpil moun ki pa gen papye, ou konprann, ki nan zòn sa a. Li pral difisil pou yo jwenn èd. Epi, moun sa yo tou, pa pè, yo gen dwa pè avanse al chèche èd. Èske w konprann? So, li enpòtan ke voice sa a, e ke si n tande l, m p ap fè l kòmsi pou, kòmsi se mwen ki pral alatèt, nenpòt tout moun nan sektè a, tout moun, m vle tout moun involve, ok, mwen lanse mesaj lan, m lanse mesaj lan, paske sa k fè sa, paske dènyèman, m gen, an 2 fwa, m te pase nan zòn sa a, e gon kote nan zòn sa a ke m te vizite ki se on kote yo rele Pwa Kongo, kote ke m p ap ba nou manti, jan m te wè kay, estrikti yo fèt lan, estrikti kay yo, m pa panse moun sa yo te, moun sa yo alabri pou siklòn sa ki sot pase la. Alò, m poko wè ki dega ke l fè nan zòn sa a. Bon, lòt zòn nan zòn nan, nan zòn kote siklòn nan ravaje an, lòt zòn ki gen pi bon estrikti, yo kraze nèt. So, m pa bezwen di nou pou zòn sa ke m ap di nou an ki rele Pwa Kongo, gon lòt non ankò. Alò, silvouplè, nòt sa a, tout moun, nou bezwen tout moun ki nan sektè a nèt. Mwen menm, mwen lanse inisyativ lan, m ta renmen tout moun nèt ki nan sektè mizikal lan, e tout moun nan tout sektè tou, ou konprann, pou nou bay sa n ka, nenpòt sa n ka bay la, ke se swa vètman, chosi, e nouriti, nenpòt sa l ye a. Mwen genyen on dam ki rele Denise, e ki yo kreye yon òganizasyon la. Bon, m ka di an fen jounen an, m pral fè yon videyo pou m ba nou egzakteman tout detay yo, kote nou kab depoze, tout sa n ap depoze yo, e nan yon lye ki si, e ke tout bagay sa yo, y ap rive jwenn moun yo. E mwen menm pèsonèlman, m ap asire nou, e ke depi pou m desann, si m gen pou m desann, mwen menm pèsonèlman, m ap desann pèsonèlman, m al asire m e ke èd sa yo, yo rive jwenn moun sa yo ki nan bezwen an. Ok, trè enpòtan. E m lanse mesaj la, ok, se lè pou nou tout, pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou inifye nou, ou konprann, pou n bay moun sa yo èd ke yo bezwen an, paske m kwè tout djaz yo nèt, nou tout, tout djaz yo, nou toujou a jwe nan zòn sa yo, moun sa yo, malgre fèb mwayen ke yo gen, yo toujou fon jan, yo vin sipòte nou, vin ba nou respè a. So la, nou konnen katastwòf natirèl sa yo, se de bagay, pa gen moun ki alabri, so, sitou moun ki nan Sid Florid lan, mizisyen ki nan Sid Florid lan, nou wè kijan tout moun ap antreprann de demach kòmsi pou yo sekirize kay yo, zòn yo, so, moun sa yo gen anpil nan yo ki pa t alabri, so, li enpòtan, m p ap fè twòp pale anpil, men nan moman sa a, tout mizisyen yo, silvouplè, an nou fè yon sèl, an nou fè yon sèl, ok? An nou fè yon sèl, an nou mete yon seri de bagay, tout diferan de kote, pou nou ka sibveni a bezwen moun sa yo, paske yo bezwen, y ap bezwen nou, ok? One love, respè pou nou, e bon, m swete ke mesaj sa li pa rantre nan yon zòrèy, li soti nan yon lòt, paske mwen menm, ke se swa moun ki vle l lan oubyen moun ki pa vle, m ap toujou fè sa m ap fè a, avèk mwayen ke m kapab, men m ta renmen nou konnen, yon sèl dwèt pa ka manje kalalou, an nou mete ansanm pou nou ka ede moun sa yo, ok? Epi, Bondye beni nou, anfòm, mèsi bokou. Zanmi m yo.